Men vye Djoulie wi. Kounye a vye kraze pou piyay. Mezanmi men zen men zen men zen pi rèd. Djoulie apèn deklare ke nenpòt moman li kite yon vye kraze pou Tony Mix. Ha! Manzè fè konprann pou l ta fè ti bèf pou Tony fòk li ta mare je l. Alò la m pa konnen si se venn nan ki kwochi, si se venn nan ki pa janm pwòp. Alò la Djoulie k konnen. M pral fè nou tande deklarasyon Djoulie. M renmen Tony, m renmen fanmi Tony. Wè, yon sèl fason, ki fason? Kòmsi la si m ta wè Tony pral mouri. Tankou la doktè a di m konsa. M pap ba l plimen, l pral mouri wi. Sa k ka leve misye la se yon ti bèf. M ap fè yo mare je m. Pa kè m non. M ap fè yo mare je m, m ap fè yo bande je m, m reziye m. M souse berejèn. Sa k fè m ap souse l se paske y ap mare je m, paske m pa pou wè sa m ap fè a. E kòmsi m ap imajine m e pa li menm. Ou konprann sa m di w lan? M ap reziye m, m souse l. A pa li. Alò la Tony Mix, si w pa mawozo, jwèt nan men w. Men konsèy m t ap ba ou, lè w pral frape Djoulie, pa kite l wè zago a. Moute Djoulie ak tout tenis nan pye w. Alò ti nèg fifay la la, ti nèg fifay la pral antre nan fifay Djoulie. Bro. M pap mete koulokanm nan fif Djoulie, pase Djoulie se tout moun jwenn li ye. E a paske si m jwenn met langanm nan fifay m pap mete l non. Ay di mwen m pa gen pye kraze a lakay an. Ou menm lè w ap di m sa, ou menm lè w wè m ap di m pa vle vye kraze nan mwen, e pa vre non. Pote y poko pote y ban m wi. M ap kraze y plat wi. Mwen, m pa gen pye koupe lakay an pou m jwenn vye kraze a pou m pa pran y. Ou wè Tony jwenn vye kraze a, Tony ap fè rasis. Djoulie gon vye alsis, gon vye alsis anba mounda y. Ay, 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 ay. Epi nenpòt nèg ta renmen jwenn alsis sa wi. Bon mwen menm si m jwenn alsiyis sa m ap fè tout jounen ap kouri nan Sendomeng. Tout jounen ap kouri nan Sendomeng wi. Ale vwa pou m ta di w nèg la k sot pale a li jwenn vye kraze sa pou lwa pa pran l. Ou konprann? Ay di mwen menm kote koze a ye a se la m lage l. Ay Djoulie, m swete w gade videyo sa pou pote vye kraze a ban m. E menm kote m ye ansanm avè w. Nou ka pa nan menm zòn Sendomeng, men nou nan menm peyi a, Santo pou Santo. Nenpòt lè w mèt pull up sou mwen. Ou konprann? Poko ba Jimmy Danger kraze non. Ayè m wè Jimmy Danger dèyè vye kraze a nan men w, pote l ban m anvan. Ayè Jimmy Danger depi l pase, ou p ap gen fif ki rete ankò. Vye fif w depi Jimmy Danger pran l. Sa li ye salanbe l ap salanbe. L ap fè sa anvòte. Pito pote l ban m e mwen k pou fè vye fif la anvòte anvan. Epi sa lòt nèg a va pran ti bagay. Konprann? Malgre w pa bèl, m ap foure yon vye chachè nwa nan zo bwa tèt w. Epi dja, m pran vye kraze a mwen konsa m tchip wi. Wi.